Kòman nou ye zanmi mwen yo? Jodi a, antanke yon kwayan, mwen t ap gade kòman Real Madrid ap jwe fas avèk Manchester City. An lagan, mwen te di Real ap kalifye. Malerezman, m al gade match la, bagay yo te reyèlman konplike pou Real Madrid. Manchester City pa t vin pou lapè. Sa k te vin pi etone m, nan twazyèm mitan, Manchester City kenbe match li pou kò l jiskaske yo arive rive nan tirobi. M sezi wè yon jwè ke m kwè nan li, ki se Luka Modric, k al rate pennal. Sa te fè m dezespere. Men an pasan, m te toujou espere ke Real Madrid ap kalifye. Se pou sa, pandan yo te nan faz tirobi, m gon zanmi m ki te vle jwe nan paryaj pa m, mwen di l jwe kalifikasyon Real Madrid. Se vre nou t ap gad match la, nou tout chita sou chèz, n ap choute boul pou kò nou, tèlman nou te vle Real Madrid kalifye. Se konsa nou tout t ap gade match la, e n ap di, piga Real rate, se konsa nou tout t ap chofe. Ebyen, nou gen Jean Wilson, m ap voye yon big up pou ou ki renmen Real Madrid anpil. Anplis, nou gen Yayou Pipo ki se fan enkondisyonèl Cristiano Ronaldo. Nou voye big up pou nou mesye. Menm ke Cristiano Ronaldo pa la, men ekip Real Madrid la, li toujou gen bon jwè. Rodrygo te gentan fè sa pou l fè a deja, malgre yo te vin egalize avèk ekip la. Ebyen, ou pa dwe dekouraje lè ou nan yon batay. Ebyen, jwè yo te motive pou yo genyen match la. Malgre Modric rate pennal, jwè yo te toujou konsantre jiskaske te vin gon jwè nan Manchester ki te rate. Kontinye swiv NOK.